Pa yo te ou mwen, pa deja kibwadis. Lè misye ap gason, e. Ay, pandan peyi a pi di, ou konprann? Pandan peyi a pi di, se konsa tou mwen, m ap pi ka manje pi gason m nan. Ah, m pa ka ba ou, ou manje deja pi gason m, ou manje deja, ou tande? Ah, kisa, kibwadis? Ou fè m bagay la, wi. Kibwadis? Ou bagay mwen. Oh, mèt lakou, tonton, mèt lakou. Ki eksperyans sa? Mèt lakou a, tonton, mèt lakou a. Ou frape epi ou poko tou antre, antre. Kòm mwen ouvri pou mwen, wap fè sa ke m antre. Men, m ap di w, fò di kiyès ou ye, se pou antre, pou antre. Ki eksperyans sa? Ki frekan sa? Di, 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 kwa? A kiyès moun sa? Ki, non, tande, lakou misye a gen prensip ladan l. Nèg ap frape, se nòmal, w ap kanpe, kanpe deyò nèg, kanpe deyò. W ap kanpe deyò. Papa, se ou menm li bezwen. Tande sa m di a, tande sa m di a. Li frape baryè a, se nòmal, m ap parèt pou m di kiyès li ye, lè m fin konn kiyès li ye, si pou m di antre, l ap antre, li kou rantre. Gèt, kanpe deyò m di gason. Gèt, se, Touye m di gason! Touye m di! Ah! Kanpe pou tè! Kanpe deyò! Non! Lage mwen! Se pou minou m vin la wi ki te di m vin kote w. Kisa? Men zen. Kiyès pou minou an? Tonton, e pa minou mennen bouk nan lakou a? Fou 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 fou. Kiyès pou minou an? Kiyès pou wa? Kiyès misye ye? E pa se misye misye. Kiyès misye ye? Se wa ye! Kiyès? Men m pa pou fout gason la wi! Kiyès se moun nan? Pou nèg san prensip konsa, pou wap vin lakay mwen frape baryè se nòmal, ou fin frape, pa mande kiyès sa, si m rantre nan lakou m wap rantre nan lakou a. Pou ki wap rantre nan lakou m nan? Koman li li se bò a? Ki je sa a? Papa li gen dwa pat wè si w te chita. M pa di w, m te di w ke ou rantre nan levanjil la san w pa debouse. Sa misye ye w? Se pa e sa ye w? Zanmi m li ye wi. Zanmi w li ye, m pa yon. Tonton, pou tout depans w ap fè tonton, an e konsa bagay la ye la, kòb wa deja pèdi tonton. Minou! Ou menm menm nan sa. Minou! Minou pran bouk li mete nan lakou. Ou rantre legliz, ou rantre legliz, se pou pa nan renmen. W ap ba dosye a. Epi. Ke ba yon figi w la, ke ba yon figi w la ke zanmi w li ye. E pale zanmi w nan, lè l ap vin la pou gen prensip. Mwen ba yo. Mwen ba yo. Kounye a ti espageti a ou gentan fè la, ou gentan konnen ou ka nan mouche? Ou ka nan mouche? Paul li wè Mwen ba yo. Tonton, li wè Paul mi. Ah, frè, e sa ou menm. Lala. Lala. Steve? Wi. Sa k gen la? Ouf, m la wi Lala. Sa w genyen ankò? Sa w konnen m pa santi m alèz? Kisa w gen w pa alèz la? Sa k pase w? Epi, se gen yon bagay ki enpòtan wi cheri. Sa k gen la? Sa k gen la? Di m kisa k gen la? Lala, sa k gen la? Ah frè, m di l, m pa konnen sa l vin fè la. M pa konnen, se sa m ap di l la. M mande kisa l vin fè la, bon. Gang mache tout jounen. Gwo midi, y ap mache. Zanmi de la sola. Fè isi, fè isi. M fout tou nève nève m la, m sot pran resepsyon yon vye ti granmoun, mouda kwoch la, chyen vin kanpe devan pòt mwen, m pa konn se pa gang ou ye. Chyen! Antre w menm! Oh frè! M pale anpil menn. Konsa menm frè, ou pa sipoze ap aji konsa. Kòman m pa aji konsa? Ah men non. M al nan solèy wi. Fò m veye, yon nèg kanpe devan baryè konsa l ap pale avèk ou, vye jwèt nan tèt li sou konn se mòb m pa konprann anyen. Frè se kondisip mwen ye. Sa a? Wi. Epi l pa rantre nan lakou a. Sa l pè? Non, m t ap mòpe. Chyen dèyè a wi. Oh. Frè tout sa pa ta bezwen. Rantre pou mwen. M pa bezwen nan pale anpil rantre pou mwen. Sot pran desepsyon nan men yon vye granmoun mouda kwochi la menn, m pa konn poukisa, m pa konn, m pa konprann anyen menn. Rantre pou mwen. Mesye! Gad yon tenten mesye! M poko janm sezi konsa non menn. Se tout anndan m ap souke wi. Ah! Konsa frè manzè a frajil? Mwen tonnè kraze m frè. Poutèt sa misye fè a menn. M pap bay vag. Non, m pap bay vag. Ou konnen a parèt nan do m konsa frè m byen fò konsa. Non non, m pap bay vag. Alò fanm sa, fò m genyen l. Fò m genyen l. Oh! Nèg la ale pou nèg la frape m konsa menn. Si ou. Ou wè se mouda l. Mouda l ap fè resò. Epi y ap bay manje an kachèt lakay la, epi mwen m ap mouri. A ki moun nèg sa ye la? M pa di w anyen, m pa di w anyen non. M tande w di yon pawòl pandan m ap antre a la. Redi l ankò pou m tande, w ap di w pa di anyen. Kisa m di a? Sa w te di a Dema. M di w konsa ou pase, ou pase w ap antre lakay ou, epi ou di m te di. E sa w te di? Èske se sa w te di Dema? Ebyen, pran, pran, pran zòrèy la. Ou di se sa m te di. Gade eta ti gason an chita la tankou se yon pòv ap plenyen. M konn sa w genyen wi. Wi, sa m gen, sa m gen la e nou k mete m ladann wi. E nou k mete m ladann wi. Nan kisa nou mete w la? Sa nou k mete m ladann wi. Kisa l ye? Pa bon, pa bon pran pòz bon kè l, pa bon pran pòz bon kè l, li pran m vin mete l la, aprè li fè lafen ap tchwe m. E pa sa non. E pou l te kite w nan lari a pou w t ap manje sa moun pa t konn manje a, w ap vin di moun yo paran m pa gen bon kè, si l pa t gen bon kè li pa t ap konn mèt la non. Men sa bon kè la itil la, sa bon kè la itil la. Sa l fè w menm Dema? Sa l fè w? Li pa ba w manje? Li pa ba w bwè? Hein? Yon moun ka pastè, manje, manje, manje fòdye selil, manje fòdye selil yon lè konsa gen pri, oh oh. Ebyen lè gen yo ba w, lè pa gen tou w ap ret konsa? Kote w te ye a ou te konn jwenn li, ou te konn jwenn li? Ou pa t konn jwenn li menm. Ou pa t konn jwenn li menm. Kounye a yo ba w lè gen non w ap vin plenyen. Epi w bat moun pran baton w. Bat figi ti gason an. Yo fè yo fè manje tankou se selil. Jodi a e kay sen entèl, demen e kay sen yon lòt. Se konsa yo fè manje, yo fè manje isi a. Yo di selil. Lè di m ka pastè. Yon jou yo fè manje, yon jou yo pa fè. Tankou e selil, tankou e kay sen entèl yo bay priyè, demen yo bay priyè kay yon lòt sen. Konsa yo fè manje isi a. Oh sè Minou. Bonswa pastè, kòman ou ye? Enben nou la wi. W ap fè yon ti mache? Wi. Ok. M ap fè kèk vizit la. M ta pral lakay ou tou wi. Oh li bon. Pou m ka raple w, priyè nou konn fè a domisil lan, demen mèkredi a se lakay ou l ap fèt. Oh e vre demen mèkredi an. Wi. Fò m di papa m sa wi. Kòman papa w pa konnen kòman di m non. Ou konnen papa m pa levanjil pas fòk mwen di l sa ou konn kòman granmoun yo ye. M konnen men levanjil nou gen anndan nou an se pa moun deyò sèlman pou n bay li non. Dayè bib la di premye moun pou preche se moun lakay ou. Mwen preche l, okontrè papa m renmen chemen m fè a men se vle l poko vle vini. Granmoun nan se yon granmoun ki dwòl, depi w ap fè yon bagay fòk ou mete l okouran sinon l ap nan kont avè m. M dakò wi. M ta swete demen mèkredi a pandan priyè ap fèt la pou papa w ta tou konvèti. Enben sa m ta vle tou pastè. M ta byen renmen papa m fè chemen an. Ok sè Minou, m kontan wè w wi. Enben ok, ni mwen menm tou pastè. Ok sè Minou, ok. Li a men mwen ak lespri li. Lè w wè n ap fè vizit yo konsa, li bon pou legliz la tou. Madmwazèl, kòman w ye? Kòman w ye la demoiselle? Mesye, ou epate m wi. Bèl ti vwa konsa, si w ta legliz, ou t ap chante pou Bondye, nou ta mete w nan koral. Ooh, ala bon sa t ap bon. Li t ap bon wi, yon bèl timoun konsa wi. Bèl timoun tankou w. Ou t ap chante byen paske gen yon bèl vwa pandan w ap chante a la. Jezi renmen w wi. Jezi renmen w wi ti pitit. Bon, bon, pastè Jezi renmen tout moun. Mwen menm tou m renmen Jezi. Epi se youn nan rezon ou ta dwe konvèti epi vin legliz pou ap bay Bondye glwa. Men m konvèti. Ou konvèti nan ki legliz ou mache cheri? M pa oblije mache nan legliz. Men si w konvèti fò gen yon kote w mache, fò gen yon legliz. Men m pa bezwen pèsevere paske m gen fwa nan mwen, m gen fwa nan Jezi. Se ke m konvèti kanmenm. Oh. Konsa? Wi, gen bagay m pa fè yo. Non, e pa konsa bagay la, e pa konsa bagay la ye non sèm. E pa konsa non. Fò gon kote w ap pèsevere, w ap bay Bondye glwa, epi se nan pèseverans ou. Se la Bondye pran. Pou m al legliz? Wi, se sa m ta swete. Se sa, pou al legliz. Oh Jezi. Non, bon. Petèt ke M pa wè sa m ka di paske m konvèti nan mwen menm. E vre. Bondye konnen ke m vle l, Bondye konnen ke m renmen l anpil menm jan ke l renmen m tou a. Yo, konsa bagay la ye sèm. E pa konsa non sèm. E pa konsa non. E pa konsa. E pa konsa bagay la. Antoulèka. M pa pwomèt nou ke m pral legliz, men m pwomèt nou ke m ka vizite legliz yon lè. Ebyen, n ap tann ou petèt lè w ale a Bondye a touche kè ou. Wi, wi, wi. N ap tann ou. Ka tande yon mesaj epi Bondye touche kè w, ou tou vin jwenn Bondye. Byen ok, pa gen pwoblèm. Bèl vwa sa a, nou pa vle pèdi l. Ou tande nan koral w ap chante. Ou tande ti pitit? Pa gen pwoblèm non, mèsi. Ok, ok, nou kontan wè w wi. Pastè, jèn fanm sa yo, e lè yon maladi pran yo, e lè sa yo konnen gen Bondye. Wi, e lè sa y ap vin anmède moun priye pou yo. Nou plase pou n konseye yo tou. Nou plase pou nou evanjelize yo. E sa, pastè, men ou pa dwe ap achte figi moun nan tou, non. Oh, cheri. Bon, mwen menm, menm si m te ka ale vann levanjil la, vann, m t ap vann li. Oh, jan Bondye gou sa, vann, m t ap vann li. Wi, sa ou gen rezon. Oh! M pa t ap achte figi moun menm pou m ba yo levanjil. M pa rezon. Cheri. Baby, pa bay tèt ou pwoblèm. M vin di w eskiz pou jan papa m te reyaji. Dat ou vin la se yon sèl bagay w ap di, oh mwen, di m yon lòt bagay, kòmsi ki plan, ki lòt plan, kòmsi ki, èske an nou sòti a yon plan B. M konnen sa papa w fè a la, bon, se dwa l pou l fè l, men m abitye avèk jan de bagay sa yo deja. M pa pè yo. Men cheri, sa m ka di w? M pase nan pi gwo kote, m antre nan babele, m antre nan yon pakèt bagay kòmsi k ka domaje m, m pa gen anyen. Men ti sa la cheri. Se nòmal pou l aji konsa. Jan m wè papa m ap reyaji a la, m pa wè kòman w pral fè al devan l. Cheri, se di l ke nou renmen. Di l nou renmen lè sa m ap pou tèt mwen ale, m bay wòl m pou tèt mwen koupe. Enben, di l la wi k pwoblèm nan. Di l la wi, m pa ka di l li. Baby, si w pa ka di l nou renmen, mwen menm ki jan m pral parèt kòm soumoun? E si m fin di l nou renmen kounya ou menm ou vire bagay la ou di non nou pa renmen se pòz pòz m ap fè. Cheri, jan papa m gentan kanpe avèk bagay mè sa, mwen menm kòman m pral fè vini avèk yon bagay konsa? Kijan w te fè parèt pou di m cheri ann fè bagay? Se kan w te mete? E pa sa n ap pale. E pa sa n ap pale? Ebyen w ap parèt w ap di papa w, moun ki te vin la w te fè tapaj avè l la se mennaj mwen, m pa t ko vle di w sa. Osi senp ke sa. Salut. Kòman ye? Kòman ki bay aplikasyon an? E silvouplè, gade pou wè ki boul ou wè nan sa pou mwen la. Se yè, konnen yè swa, m pa ka jwenn yon moun la ki ban m ki boul ki bay la. Gade sa pou mwen, pou wè ki boul ki bay pi gason an. Ou konnen bagay sa yo, moun pa vle wè kòb. Hein? Nan laj ou ye la, Lepè, si w pa t gentan gen kòb, se pa bòlèt ki pral fè w gen kòb. Vin jwenn Jezi pito, nou pa ka wè pastè. Ki bagay misye ap rakonte mwen la? M bezwen kòb, m fonksyone, m dwe ti boul mwen, m di w si w pa konn li. Di w pa konn li monchè. Ou pa konn li? Men fòk ou respekte yon pèsòn legliz, se yon pastè m ye. Eskize m frè, eskize. Lepè, lepè m pa lou non lepè. Ah, gason m. Pa lou lepè. Lepè se mwen te rele w. Ou te rele m kanpe, kounye a m rele w lepè. Lepè la bon pou ou wi. Se te Jezi. Ban m ekout, ban m ekout non, m ap defann mwen la. Silvouplè, ban m ekout. Sa vle di se kòb pou m ba w pou w aksepte Jezi? N'a kite pale, n'a kite pale. Lepè, lepè la bon pou ou wi lepè. Gason, gason, n'a kite pale. N'a kite pale. Bagay ou ka di byen fasil, lè w bezwen m, ou jwenn mwen, ou vin abòde m, m pa gen enterè kòmsi pou bezwen di pa w yon bagay. Bon, okontrè, si w te di l sa la, m t ap pran yon sèl frap, pa vre? Ou ka jere sa, cheri. M pa ka di l non. W ap di l, cheri. Ou wè depi w deside, w ap di papa w klè. Gad kijan m pral parèt pou m di l, papa, m gen mennaj wi. Ou panse l ap byen pran l konsa? Èske w pa renmen m? M renmen w, men fòk ou ka ale. M ale, gad kijan l choute m la. Alò si m te yon move moun, ou konn kijan m t ap reyaji? Mwen avèk ou nou renmen, w ap di papa w, se mennaj mwen ki te vin la, ou te fè bri a la epi tout bagay fini. Dakò baby? M pa vle w ret nan lari a non, ou konnen sa sot pase la, kòm ou soti m pa konn sa k pase, ok, degaje w cheri, ale non. An, e sa? Kounye a la, bouk la t al lakay ou, ou vin pran lari kounye a? Sa p ap pase, sa p ap pase. Tonton m panse se bon timoun li gen la. Jan w fè sou moun M te pale l, m te di w te mennen bouk la. Ou te ap fè yon bagay la. E konsa ba, oh! E pa l t ap bo? Bo l t ap bo m. Ah! M wè nou la nèt la. Je nan je, nen nan nen, djòl nan djòl. Nan ki pale anpil ou ye avèk malfrendeng sa a? San koutcha a. Gade, degaje w kou mèt Janjak, men ala misye, paske m ka voye kou sou li. Ann ale. M pa konn sou mwen granmoun nan. M sèl baskòt la granmoun nan. Ban m kou. Ah, ann ale, ann ale. Pa mache kote m non. M p ap di tonton m sa. Sanzave. Sa w te wè m t ap fè? Sa w te wè m t ap fè? Kokorat. Ou te wè m t ap fè yon bagay? Kèt, si w wè sajès, se yon gwo bagay wi. Franchman, si m pa t saj, m t ap choute granmoun sa wi. Nan lakou l la, m t ap kraze l menm. Franchman, m wont, m ap gade deyò a pou m wè si pa gen moun k ap asiste sèn nan. E m ale trankilman. E pou m rive lakay mwen, tou cho tou bouke, m kwaze avèk yon vye djwed sal, tèt li sou konn se mòp k ap pase nan twalèt. M ap kwaze ak misye kanmenm. Fò m wè l nan lari, m bezwen konnen kiyès li ye. De ki mannigans, de ki prevyen Ou konprann? E m bezwen konn ki bagay la l ap maniganse sou mwen anndan la. M bezwen konn ki bagay l ap maniganse. Antouka, mwen kot Jerry a la menm wè son bagay. Oh, lepè, lepè. Kiyès sa? Ti nèg pen Antwàn nan, wi. Oh! Ki jan isi? Ah, m gen kèlke jou atè a la, wi. M pale, m pale, m pale, mizik mwen. E ki jan isi la? Kò pa fò. M gen kèlke jou. M pale, m pale, m pale nou. M ap vini, m ap vini. E, ok, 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 mèsi. Se pa ou menm? Mwen menm wi. Eh, kisa m fè ankò la? Ou menm ki t ap kalonnen m kout wòch avè a. Mwen, se yon bagay m t ap kache mwen m t ap keyi wi. E poukisa w t ap kache la? Non, m kache. M t ap pipi. Kot pipi a? Kot pipi w ap pipi a? Epi lè fini n ap di madan pastè t pa bon. Madan pastè t pa bon. Se kounya la kote kote m mete kò m nan la ou wè. Mesye! M di w sa m ap fè pa gen yonn ki bon mwen non. Men gad kote m kache la pou madan pas wè m. Lòt jou l te manke kase tèt mwen. Mesye o! Mesye! Depi ki lè w isi la? A m gen 2 semèn la wi. Mesye pitit mwen se se ou? Non madanm mwen. Oh kòman nou ye kòman nou ye mesye? Pitit mwen kote mwen m sove pitit mwen yo kraze pitit mwen yo kraze epi pa manje pitit mwen. Paul pale m de ou anpil, li di m ou te konn jwe domino avè l. Ayayay e pa bay zo mwen a misye non m frape. E pitit mwen depi aprè pitit mwen pa koute djosè pitit mwen malad malad e m grangou pitit mwen. Ah lè m di w sa pitit ou bagay yo di. M wè la m sove. Gwosè li. Ou pa gen kòb, ou pa gen kòb nan valiz ou? L ap genyen. Ou gen nan bous ou. Ah ok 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 e sa se sa. Donk kraze pitit mwen, lè m di sa pitit mwen. Bagay yo di. E sa e sa. Ou gon bèl ti madanm. E pa gen pwoblèm non. E sa e sa. E mwen menm m ap di papa m sa. Pa gen WhatsApp. Ala, kilè w ale la? Malgre sa pa anpil. Bon m pa gen jou m pa gen lè non la. Lè w ale a avè m non m ka wè misye. Non l pa konsa pè a. Li gon li gon long pwosesis pou l ta regle kap se papye pou Ale a pa fasil konsa. Ale a pa fasil konsa. Men ekri yo, ekri yo epi kite rele m pral, m pral. Men pa gen pwoblèm, lè m rive m ap pale a papa m nan pral. Se sa, se sa, pa gen mwa sa, e sa, e sa, e sa, e bon m sa. Wi e mwen ki ba ou l. E, e, ou pa gen, e se sa, e ba ou l, ou pa kite mwen wè klè. W ap kraze pitit pou m sove, e, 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 e kay la sa. Wi. M ka kilè kilè m chokola. Ou ka tire m ki pòt lòl. Papa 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 talè talè wap touye la. Tande? Pa pwoblèm. Ok ok ok. Mwen te kraze mwen te kraze mwen te kraze mwen pa manyen pitit mwen. Ebyen degaje w pè. Ah se sa se sa. Mezanmi cheri. Tankou ou menm, tout kote ou prale valiz sa kòmsi m pa ka ret atè. Pou wap sot lakay ou kòmsi wap sot anlè a pou vin la fò valiz sa kenbe nan men w. Epi, e kou m te di w m pral achte. Sak ladann ki enpòtan konsa? Pa al achte cheri. Degaje w, mwen lè. Ok baby, ban m fè yon bagay. Kòmsi konsa peyi a vin ye la? Bon yo kraze. Pou lepè sa a, kòmsi pou fanmi l, kòmsi pitit li ta pran swen l, se atò l ap vin mande moun kòb? Baby, nèg yo kraze peyi a, pa gen peyi. Nou pa gen peyi ankò. Ou pa, èske ou wè moun Ayiti ap viv la? N ap respire? Nan, ban m di w sa. Ou kantite kòb m vin la lòt jou, ou wè moun yo la a. Oh, ou fini menm? M pa gen anyen pou m al di w paske ou wè tout bagay. M ap vini cheri. Sa vle di, lè fanm ou yo mande w 50 goud, sa vle di fò l antre nan mawoto, l ap di konsa wi moun Ayiti toujou dis, yo toujou dat, ou wè pwoblèm Ayiti konsa? Wi cheri. M ap vini. Mesye, gade yon bèl madanm, gade yon bèl madanm. Mesye, kòman bèl madanm? Mwen byen. Silvouplè, fè m kado yon 25 goud la non. 25 goud la, tankou koze. Granm maten sa lepè, kote m pral jwenn ak kòb sa pou m ba w granm maten sa? Oh! Gadon istwa. Granm maten sa m nan wout mwen w kanpe m pou mande m 25 goud? Kote m pral jwenn 25 goud sa pou m ba w? Madan Pas. Eskize. Men, Lepè a mande w 25 goud. M pa wè pwoblèm nan. Kòman w fè pa wè pwoblèm nan? An? Sou madan pastè? Kòman paske m se madan pastè a? Jan lavi chè pou lavi a pa chè pou mwen tou? Tout jounen n ap M pa nan pastè. Jan w pa pale avè l, ou te ka di l ou pa genyen. E jan n ap preche moun. Pè a poko ale non. Kòman pou m pale avè l? Jan lavi paske m se madan pastè a, lavi a pa chè pou mwen? Jan lavi a chè pou a chè pou nou. Tout jounen n ap preche moun, epi pè a mande w 25 goud pou bay Ou byen di w m ap preche moun men m p ap simaye lajan. Men, li ba l pè a. Li ba l, wè prezans ou la, wè prezans ou madan pastè. M ap fè Paske ou genyen, mwen m pa genyen, m pa genyen, m pa genyen. Ou mèt pran l, ou mèt pran l. Mwen ba ou. Se sa, se sa. Ou tande yo levanjil menm. Tout jounen yo kanpe moun la, y ap preche moun levanjil. Fòk ou gade vizaj moun w ap mande a. Se sa, se sa, se sa. Pa gen pwoblèm, Lepè antre lakay ou. Antre, antre. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, pè. Dakò. Ok. Se, gad ki madanm pastè fè m sezi. Mwen m sezi la tou, wi. Mèsi. Ou wè figi yo lè y ap ramase ofrann nan. M ka konprann sa. Li gen dwa pa gen. Bon, lòt jou m pa la. Fason avèk lepè a. La m kanpe la, gen youn. Wi, men gen youn ki vin preche m la. O pou m, Jezi renmen m, Jezi renmen m. N ale. Ah, m sezi anpil, wi. Li ta di m se li k t ap. Bonjou. Bonjou. Demwazèl. Kòman w ye? Bonjou yon lòt fwa ankò. Bonjou. E, ou anfòm? Anfòm, wi, Adje. Ok. Aktyèlman, jan w reponn mwen la, ou se moun legliz. Ah wi? Oh, jan m bezwen al legliz, men chak fwa m rive al legliz, m toujou di se yon envitasyon espesyal pou m jwenn pou m al legliz. Ou si de sa w di an, osinon se nan blag ou ye? Non, m si de sa m di an, e m si e sèten se ou k ap mennen m. Mwen ta mennen w menm? Yeah. Ebyen, kòman m pral fè la, ki fason m pral jere l? Non, pa gen pwoblèm, w ap ban m telefòn ou, epi pou m jwenn envitasyon an, ban m etire kòd lan pou ou. Ok, pa pwoblèm. Epi w ap ban m envitasyon an, epi. Men an pasan ou vrèman bèl. Mèsi. Gras a Dye m fè m bèl. Ah, gras sa sanble se pou ou l vini sèlman nan peyi an, Pa pou mwen, pou tout moun. Paske m ap gad peyi an la, peyi an kraze. Li kraze men Bondye ka repare l ankò. M panse kòmsi jan m ap gad peyi an la, m pa panse m ap wè yon moun bèl frè m nan nivo sa. Humm Bondye ka fè tout bagay, se de menm tou depi w anba zèl li, l ap fè tout bagay pou ou. Pa de pwoblèm, mèsi. M ap, m ap, m ap, m ap rele w, ou ka gen nimewo m nan, m espere ou tèks mwen back. Sèlman lè w rele m pale m de Jezi Kris. Non, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. E non an? Non an se Gérard. Non pa mwen se Stella. Ok. Anchante Stella. Ok. Li pa twò bèl non. Sof ke manzè gen yon ti bouch nòmal. Ou konnen jan n renmen bagay yo. Moun dyaspora pa renmen gwo fanm pa egzanp. M ka fè yon 2 semèn avè l. Pa gen pwoblèm non. E ou Steve, ou sa w fè ou menm, ou pa travay? Travay la pa vrèman enterese m menm. Kòman travay enterese w la? Moun nan egzamen. M pa sou enterese. Kòman se moun enterese w? Wi. Nou konn Labib nou deja? Nou konn Labib. W ap ban nou Labib? Wi. Kisa Jezi di nan Sòm? Nan Sòm, Jezi di konsa, se pou aprann pataje lè w genyen. Sa nou gen la? Ya di si w genyen yon bagay w ap manje, yon lòt pa genyen, Labib di ou dwe ba li. Ou konprann, ou konprann Labib byen ou menm. Ou kòmanse konprann Bib la wi. M konprann. Ou wè jan w di l la tou? Pastè, se li yo di lè w genyen, de pou ba yon lòt moun youn. Wi. Men li pa di madan pastè tou lè madan pastè genyen fòk li pataje avèk sa. Ki moun ki moun sa? Madan pastè. Ay madan pastè. Madan pastè. M pa konn madan pastè non. Ou ta konnen l. Ann ale ou menm. Non, pa ban m bal de grenn. Pa pa fè sa, m ba l. Ale tande, n a wè. Ou wè w pase. Mwen cheke tèt ou tande. Yeah, pa pwoblèm. Ok. Yeah, Jezi konprann ou wi. Pa gen pwoblèm. Jezi wè w tou. Pa gen pwoblèm. Sitwayen, m pale w. Sitwayen. Ou konn boul ou? Ou konn ki boul ou? Sa k boul la? Bon, lè, gade pou wè ki boul wè sa Non, m pa konn anyen. Pale timoun yo konnen bagay. M pa konn jwe bòlèt. Ah, ou pa konn jwe bòlèt, ou pa konn anyen? E, fè m kado 25 goud la, 25 goud. Silvouplè. Yo kraze yo depi pa wè m pa manyen gason non. Epi a se mwen w te wè la talè a. Eti? Se mwen w te wè la talè a. Ki kote? Ti gason Pè Antwàn nan. Oh adye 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 eskize wi eskize pitit mwen adye sa e sa ou fè ti mache ou. Tonton, tonton sa w fè la tonton? Mwen menm ki timoun tonton m pap mande, ou menm ki granmoun ou nan mande tonton. Ki bagay mande sa? Kiyès ou mande a papa a? M ta pran yon sèl kawòt la, mwen k ap mande. Mwen menm k ap mande. 25 goud tonton m ap mande sitwayen an la wi. Kiyès mwen menm ti bwa ti k ap mande moun. Donk kraze mwen menm mwen menm mesye. Konbyen fwa m di w pa mande moun nan lari an? Pitit mwen, mwen menm pitit mwen. Paske nou malere a w ap fè tout moun konn afè nou. Manti misye ap fè sou mwen wi. Sitwayen, fòk misye vini pou mwen menm ki mande 1000 kòb. Ti Brad sa fè manti sou ou papa. Manti? Ou konnen moun fè manti? Joumande tonton m te fèt wi. Tonton m fèt joumande. Wè l ap mande. Li pa t ap di sa. Menm lè l gen telefòn li pa t ap di sa. Ba yo fòk a timoun yo. M pa renmen sa non papa, m pa renmen sa non. W ap mande l vre? W ap mande l 25 goud. Depi moun ap pase ou gen abitid. Antre papa, antre. Fè l antre. Antre papa. Joumande tonton m te fèt, joumande. Gad on koze. Mwen menm ki manje moun. Mwen menm ki manje moun. Non papa, ou fè moun wont wi. Men tou kouzin, depi maten a li menm pa fè kè chenn. Papa, m ap vini. Ah, m ap vini. Men tou kouzin, maten a l ap bon tou wi. Rantre papa. M ap vini, m di w, m pa renmen timoun pale anpil nan zòrèy mwen, kòm m di w m ap vini. Papa, m di w pa sòti. M gen yon nèg m bezwen la, m ap koute, m ap vini kounya. Papa, rantre. Ayayay. Rantre. M pa renmen sa. Rantre papa, ti bwa di m fè papa. M fin, sa tèt mwen. Rantre m di w. M pa renmen sa m di non mwen, m pa renmen sa. Moun li pral dèyè pou l mande, pral dèyè moun pou l mande. M pa renmen sa non. Gad pwoblèm mwen. Hey, m mele. Men gad on wont kouzin. Gad on wont nou vin pran la kouzin. E pa di mande a t ap bon, e visye w ye. Kounya pou papa m ap mande nan lari an ou di l bon? Oh. Kouzin, lè moun nan ap mande a, si lakay pa gen anyen, chodyè ap moute wi. Alimèt pa fè kèch depi maten non. Ou menm si w bezwen mande pran kwi al nan lari an, pa kite papa m mande lè w l ap mande kouri dèyè l. M pap mande non mwen, men si yo ban m m ap pran. Si yo ba w ap pran, ou wè. M merite konn mande. Mwen m pa konn sa pou m fè. M jan manje gou kounya la depi maten m pa menm ko pran anyen menm. Oh. Labib di nou te gen yon nonm. Frè, sa k ap fèt? Ou gon bèl machin wi. Wi, monchè. Mwen m se moun Jezi m ye. Ou konprann? Ok. E m abite ka pastè a. Ki pastè sa? Pastè Ti Bouzen. M pa vrèman konnen. Wi. E kisa ou konnen nan Sòm ki tou mele avèk Matye? Li di konsa, lò. Kòman eksplike sa w di an? On vèsè li ye wi. Lè w gen de bagay ou sipoze bay li se Jezi menm wi k ap pale la. Lè w tande Jezi ap fouye. Dema. W ap bay pawòl la? Wi, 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 pastè. Wi, pastè. Ok. Wi, wi. M kontan Dema. Wi, pa gen pwoblèm non. Ok, sa e pastè a sa? Wi, Jezi di konsa, depi w gen de bagay, ou pa gen de bagay nan pòch ou la, ou ta ban m yon bagay ladan l, ou pa gen. Monchè, e bon. Pa bezwen pale fò. Li gen machin sa e pou mwen li ye, li gen kat kawotchou. Sa w pran de. Sa pa rantre nan labib. Non, di de, Jezi di depi w gen de, ou ka bay youn. Li pa ka manje, li pa ka, sa pa rantre nan labib, m pa ka devise yo. Ah, why pwoblèm non men. Nou kite sa. Ok, sèvitè. Ok. Pwoblèm peyi a fè nèg yo bay levanjil sa sou tout fòm. M sòti la wi. M gon bagay m pral fè la. Ou te di m, oh, ou te mande m yon kòb pou te achte bagay epis, pa vre? Wi, m te ka fè epis paske li fini. Pa gen. Antouka, degaje w wè sa w ka fè. Ok, frè. Ok. Sa ap sifi? Non, e pa anpil bagay m bezwen. W ap ka achte. Ok, n ale. M ap tou sòti. Ooh. Pa mize nan mache a non. Kòman nou ye? Nou la wi. Anfòm wi. Nou anfòm. W ap fè ti mache? N ap fè mache. Pitit mwen, eskize mwen. Twò kache pitit mwen. Twò kache pitit mwen. Depi avan pitit mwen pa koute anyen non. Ban m 85 goud non, silvouplè. Enben ok, ou mèt ale, m ap pote l pou ou lakay ou. Ou pa konn kay mwen monchè. Ou pa konn kay mwen. M te wè w kanpe sou katye pa dèyè a la. Ah, ou konnen m vre, ou konnen m vre. M ap pote l pou ou. Eh, pa, wi, pa rete non. M p ap rete, m ap pote l pou ou. Pa danje. Ti bijou, pa danje pitit mwen. Ann ale. Se sa, se sa, se sa. Frè, m pa konprann granmoun sa menm non. Cheri, sa pa enpòtan, ann ale. Gentan prese vin mache a. Non, bon m di w, pa lontan la m wè granmoun nan ap mande madan pastè. Men cheri. Epi jodi, Si moun nan p ap travay, swa se yon granmoun li ye, si li pa gen moun pou ba li. Li oblije mande, li pa vòlè, dakò? M pa renmen jan li a di. Ale non, mèt ale, mèt ale. Wi, ok frè, pa gen pwoblèm. Pa pi mal non. Nou la wi. Wi. Mwen rete kay pastè. Mwen rete kay pastè epi kounya m kòmanse konprann labib. Kounya la m di konsa, si m ret kay pastè, fò m fè travay la pou Jezi. Ou konprann? Fò m fè travay la pou Jezi. E silvouplè, m pa konnen labib di konsa. Depi w wè e ou pran yon, ou konprann? Paske se moun legliz mwen ye. Labib di konsa, depi w wè e. Depi w wè kisa? Ay, ay, m ap pran la. Men w pa fini? Labib ou poko janm fini? Wi, m toujou preche a wi. Sa k pase? Ah bon, se yon pastè? Madmwazèl, kòman w ye? Ou anfòm? Pa fè mal non cheri. Ah bon, se mache w ap mache bay levanjil? Wi, wi, mwen ka pastè, se kòmsi m yon pastè tou. La Labib di konsa depi w wè ou gen de bagay, Konprann? Se pou pataje l bay sa ki pa genyen. E se pi gwo bagay wi Jezi di nan Matye mele avèk Som avèk Lik. Woy! Yo di l konsa ou gen de bagay nan pòch ou. Ou pa yon moun. Mete sa ou te genyen an, pataje l. M sèlman pa konprann levanjil ou a. Li pa gen sans. Li gen sans wi. Lè w ap esplike levanjil, lè w ap bay levanjil, ou sipoze pran san w pou bay levanjil. Wi, m pran san m. Men Jezi di konsa depi w gen de bagay nan pòch ou, menm si se sa w ap manje a, ou yon lòt frè ap vini. Men kisa m gen la pou m ta, paske m wè se nan sa w kole, se de bagay, de bagay. M pa di se sa yo, se kòmsi, tankou si pòch ou. Men dlo a, pòch mwen gen yon bagay, dlo a nan men. Ok, dakò. Mèsi. E pa kòmsi m pa mande, m pa mande w non. Oh, jiskaprezan m pa rive la non, m bo dlo a. Wi. Dakò. Mèsi. Yon bèl timoun. M ba l cheri. Cheri m ba l. Oh. Cheri sa w fè la? Kòman? Sa k pase? Cheri. Kote w sot la cheri? Deyò a m soti. Ou mèt ale, ou mèt ale. Kòman nou ye menm konsa? Kòman sa baz? Kòman sa? Depi nou wè jèn fanm nan lari nou gentan ap di l bebe, nou gentan ap di l. Oh. Jan w wè sa k prale a la, pou mwen li pa gen mèt. Jan l gen li menm, ou wè dèyè l pousyè a li pa gen mèt. Oh, kot sa gade men, li gen mèt. Kanpe sou yon katye pap regle anyen se veye fanm kap pase pou. Ebyen ou menm ki mèt li baz. Kòman? On ti pou bèl fanm ap pase menn m rele l misye. Se mwen ki mèt li? Ou konn kote soti kote. Di m ki nèg sou katye a ki ka mete l nan nivo li a la. Kote w soti menn? E pa sa m di w, reponn kesyon an. Ki nèg sou katye a ki ka mete l nan nou pap regle anyen. Monchè si fanm nan e fanm ou di e fanm ou menn. Ok men wap banm tout detay sa men. Fanm se bagay lari. Mennaj madanm se sa pou di. Ou enbesil nou pa konn kijan pou n abòde moun. Kanpe veye vè grimas nan lari menn. Oh a monchè, a monchè, paga monchè, gade m byen pou wè. Paga kisa? Fè dread nèg la si w konn se mò pa vin fè grimas. Ebyen ou menm gad fòm nèg la mesye. Se ou menn. Ah e vye bagay la fin fè m pa bon sou tifi a menn. A vin pale tenten la ba menn. Se gen avè m tande. Stella! Balo! Labib di nou te gen. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Nou la. Ah, madan pas, m sot benyen yon levanjil nan lari a. Levanjil ou sot bay la. Tout moun kwaze. M se, wè, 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 djòb, djòb, djòb misyonè. Se djòb ki fò. Sa sa ye la? Sa e pa yon fich bòlèt ki nan men w la, Dema? Woy! On granmoun wi, on granmoun ki jwe bòlèt la epi li pèdi, granmoun nan fin wè l pèdi l ap kriye. Kounye a, m pran fich la pou m ka konsole l. Dema, si jan m di w e moun legliz ou ye, bagay sa yo pa pou ou. Wi. Kòman w fè fich bòlèt nan men w? Kounye a si yon moun wè w kanpe devan devan Wi, ou gen rezon, konsole m konsole granmoun nan wi. M wè l ap kriye, li pèdi, epi granmoun nan ap kriye, li di l fè rèv la. Kounye a la m di bon m konsole l avèk li. Epi tou manmi. M ap ba li, m ap ba li. Tande, tande. Ou sot bay levanjil, pa sa m tande w di la? Wi, m pouse yo levanjil la. Ki vèsè ou konn nan Bib la? Oh! M rale Sòm, aprè lè m fin kite Sòm m pran Lik, m mele a Matye, tout jan ladan l. Oh! Sòm 23. Sòm 23. M pa gentan rive nan Sòm 23 non. Men ou te pran Lik. Bon, ou pa k rive nan Sòm 23 ou gentan nan Lik, Matye, Dema. Wi, non, chak moun ba yo pa yo. Pran pou yo fè w fon sèl. Lè m tounen ankò, m ap rive nan Sòm 23 avèk yo wi. Nou antrave ak Dema sa wi. M ap rive nan Sòm 23. M poko fin avè w non. Wi. Lik 5. Lik 5? Lik 5 la di konsa, Jezi kriye. Jezi kriye Dema? E pa li, an m bliye, m bliye. Eta sa w ye la? M pa t gentan rive nan Lik 5 la tou, pa anmède m. M pa t gentan rive. Ey, mwen antrave ak Dema isi a. Al bouyi ti lam sa mwen tanpri pitit. Gen aran? Gen, w ap jwenn dèyè a. Fè vit m ap tann ou wi. Eey gad on Dema mesye, Dema al bay levanjil la nan lig e sòm eey moun antrave. Ou wè bagay granmoun sa fòm fèl kitel kanmenm m paka deja nan fanmi an la poum kite granmoun ap mande E si w wè se mwen menm li vin mande la, l pa menm konn si se mwen menm, c'est sûr que l ap mande lòt moun. M deja nan fanmi an. Que l'on veuille ou non, m ap fè sa kanmenm. M ap chanje bagay yo menn. Bon, gen posiblite pou sa. M ap chanje sa, m p ap kite granmoun nan mache mande moun menm. Bon, m pa konnen. Kèt mesye, sè a tèlman egzajere nan dènye moman yo la. Jezi Sa bagay la granmoun, pou l rachte nan. Oh! Pitit gason m, kòman w ye? Nou la, pas. Kòman sante a ye? Monchè, m kontan wè w wi. Nan lari? Apa w konnen mwen, sanble nèg nan zòn nan w ye? Wi, nèg nan zòn nan m ye wi. E nan liy lakay mwen soti la. Ah, ok. Sa gen la menm, w ap fè yon ti mache? Wi. Enben, se sa wi. Monchè, m kontan wè w. E li t ap bon, etanke yon nèg pòtray tankou w. Apot Pyè di, se pandan nou jèn, se lè sa a pou n fè levanjil. Paske gen yon lè ki rive, nou p ap ka fè levanjil. Pandan nou gen fòs sou nou. Tankou jèn gason tankou w, m ta wè w legliz nan yon gwoup dòm k ap chante, k ap bay Bondye glwa, monchè, sa ta fè m plezi. Poukisa w pa aksepte Jezi? Pas, m tande tout sa w di yo la nèt. M tande yo men m gen pou m aplike yo, men se pa koulye a la. Paske m gen anpil bagay pou m fè la, m pa kwè m ap jwenn tan, m ap jwenn posiblite la pou m nan afè levanjil w ap pale m nan nan moman la. M konnen egzistans Bondye. Si l pa t egziste, m pa t ap jwenn souf de vi jounen jodi a. Men pas, m poko prè. M poko prè pou bagay sa yo la. M poko prè pou legliz menm. Monchè, jèn gason. Aktivite m tèlman anpil, pastè. M konnen. M konnen, m konnen si se pou tan an, a sa nou gen pou n fè, tan an twò piti. Ok. E nou p ap janm gen tan vre, paske sa nou gen pou n regle yo twòp. Men, ou raple w kiyès ki bay tan? M konn se Bondye. Sa vle di ou pa gen tan pou li. Men Bondye konnen m pa gen tan tou. Pou li. Fò konn sa wi. Sa vle di bagay yo se vèso vèsa yo ye. Pa enkyete w pastè, nan jou k ap vini yo la, byen ke m poko konn kilè. Antoulèka, konvèti oubyen aksepte Kris, se yon desizyon pèsonèl. Ou wè m tèlman konn bagay la, m p ap konvèti konsa non. Ou gen dwa konvèti epi w pa pran sa an chaj wi, m pa pran sa oserye wi. Men m ap antre m anndan levanjil. Monchè m ta swete sa. Men kounye a pas, m poko konn kilè. Antoulèka, dimanch kanmenm pase bon vizit. Oh non, m pa, dimanch se jou pou m regle aktivite, se jou pou m pran yon ti poz, aktivite nan maten epi poz nan aprè midi. M pa gen tan jou dimanch. Bon, dimanch pa bon pou mwen menm. M espere Bondye ap ba w tan tande. Pa bon pou mwen menm, pas. Ok frè m. Pa met dlo pou dimanch lan menm. M pa konnen se nan lòt bagay, men dimanch lan pa bon pou mwen menm. Ay dimanch lan nan maten midi m fin travay epi pou m pran ti poz mwen avèk sè m, ou konprann. M ap tcheke ti mennaj bagay, ou konprann. Pou Bondye, pa gen tan non. M pa di pa gen tan pou Bondye. Gen tan bon m ap viv, pas. Gen tan. Ebyen ok frè. Ou konprann, men dimanch lan, pa met dlo pou dimanch lan menm. M pa nan dimanch lan menm. Ok, ebyen ok. Si se dimanch jou legliz la, m pa ladann. Yon lòt jou ok pas. Se sa vin pale m de afè legliz, legliz, legliz. Yo depi wè yo nan lari a, yo pa regle anyen ki serye, se legliz. Moun nan ta vin di w wi, e chèche yon ti espas pou li pou ba l yon ti travay, ap vin fè kraze kò nan lari pou legliz. Y ap konn jòj. Ban m tou antre lakay mwen tande, nan anmède zòrèy mwen. Stella se jan w di w la. M renmen w anpil. Humm ou renmen m. Kisa sa w fè l la? Bon m konnen legliz ou ye ou pa ka sè avèl ou sè ou wap chante menm kote avèl epi epi ou vini wap vin koze avèl m konprann ou M pale w m pale w sa w di la Men sè legliz mwen ye m ka renmen l e pa legliz la nou ye ansanm epi ou renmen l ou renmen l wi men tonnè boule chen wap di pastè sa.